Sa w gen w fè kofre konsa pou sòti cheri, travay ou pral travay. Men baby, ou konnen m pa ka al travay nenpòt ki jan cheri. Men cheri, lè an gentan rive, depoze sa la babe, lè an gentan rive. Konnen w ap sòti san ke pou baby. Men baby, li bonè menm ki m ta rive an reta menm yon 20 minit, sa pa yon pwoblèm baby. Men cheri, lè an gentan rive, si w rive. Baby, an pasan m gen yon bagay pou m pale avè w ye menm. Fè yon ti chita pou m ka fè yon ti pale avè w. E lè w wè lè travay li fin rive sou li, lè sa l toujou gen yon bagay pou l eksplike. Men baby, sa vrèman enpòtan pou m pale avè w menm. Sa k pase baby? E, wa konnen m gen yon zanmi m ki gen yon madanm, madanm nan ap plede cheat sou li, sa vrèman pa fè m byen. Men sa m anvi eksplike l avè w, m pa ta swete mwen menm pou m nan yon sitiyasyon konsa. Men cheri, sa w bezwen ap reflechi de avèk bagay sa yo, sa yo y ap pase deyò, men yo p ap janm pase lakay nou cheri. M p ap janm fè yon bagay konsa, m p ap imajine m pou m ta pran yon lòt moun sou babe. Ou pa bezwen ap reflechi, sa w bezwen ap reflechi a bagay sa yo, si sa yo p ap rive w. Patnè w lan se patnè w lan cheri. Medam yo konsa wi, laplipa ladan yo bebe, yo pa konn lè yo byen, lè yo byen yo pa konnen. Mwen menm cheri m byen avè w. Ok, m konnen ke w byen avè m. M p ap janm fè yon bagay konsa cheri, fò w fè m konfyans. M pa konprann ke mwen dwe fè w konfyans vrèman. Men m ap imajine patnè m nan fè tout sa k depan de li menm jis pou l fè madanm li konfyans, madanm li arive trayi l jounen jodi a. M jis pa ta swete sa rive m nan relasyon ke mwen menm avè w. Baby tande, patnè a se patnè a, madanm patnè a se madanm patnè a. Jan n ap viv byen la cheri, kisa yon lòt moun pral ka fè pou mwen bebe, si w konble m nan tout bagay cheri, ou pa bezwen enkyete w bebe, lè w tande bagay sa yo ap pase deyò, ou menm se pou w rete kè kalm paske w gon fanm nan men w e l p ap twonpe w, li p ap pran lòt nèg sou w dakò cheri? Nou gentan anreta baby paske m wè bagay sa tèlman fè w mal, ou gentan anreta cheri, vo mye nou leve pou w ka degaje w pou al travay cheri, nan lè sa. Baby, M pa ta swete ke w blo konfyans mwen menm pandan yon jou. Cheri, Konnen ke m renmen w. Cheri, m p ap janm blo konfyans ou. Ou twò bon pou mwen, cheri. Ou twò bon pou mwen. Ou, kisa m bezwen deyò, cheri? Kisa m bezwen? M vle w rete an konfyans, bebe. Lè w tande bagay sa yo, ou menm se pou w fyè, se pou w fè djòlè pou madanm ou, bebe. Paske sa yo p ap janm rive w, dakò, cheri? Ok. Ret trankil, bebe. Pito l tonbe kay vwazen, e pa lakay E pa lakay pa w li tonbe, cheri. M ap kontinye fè w konfyans, baby. Ok? M prale pou m al travay. Kot telefòn mwen, baby? Ah, ok. Telefòn nan nan pòch mwen. Pran valiz la mwen, baby. Bagay sa tèlman bay bebe an pwoblèm. Bebe konnen. Cheri, m vle w rete. M vle lè w wè bagay sa ou tande yo deyò, ou menm ou pa gen pou w bay tèt ou pwoblèm de anyen, paske bagay sa yo jamè. Tande cheri? Ok, baby. Malgre ou di malè a lòm ki se pou fè yon lòm, men. Non, ou menm ou mèt fè m konfyans, bebe. Ou mèt konfye nan mwen, dakò? Dakò, baby. Dakò, cheri. Pran swen ta. Dakò. Ok. Men ou pa bezwen enkyete w cheri, bagay sa ba w pwoblèm. Bon, se pa lakay ou l rive, mwen menm m p ap janm twonpe w cheri. Jamè, ok bebe? Ok baby. Bye bye cheri. M p ap janm fè sa bebe. Ok. M p ap janm pran w lòt nèg. Ouh, mezanmi, gade de ka mezanmi, kote m pran la a? Jasou l ap pale, madan zanmi l ap pran lòt nèg sou zanmi l. Bon, sa sa gade m sa l vin rakonte m nan la a? Li pa menm gen venn menm non. Epi mouche sa tou cho sèlman l ale, m pa kapab non mezanmi. Epi sa vle di la m t ap rete konsa la, travay sèlman, epi pou m pa jwenn bon bagay pou satisfè m, epi m t ap rete konsa la, annik ap fè bon timoun ansanm avèk ou cheri, m pwomèt ou m p ap janm twonpe w, ou t ap kwè m vre cheri m nan. Ban m rele mennaj mwen tande. M pa gen tan pou m nan tout pale sa yo m wè l ap di m nan, hein, men madan entèl twonpe l, madan entèl, m ap fout ou pwomès tou cheri. M ta pou pwomès, m ap ba w pwomès, m p ap janm twonpe w cheri. M pa twonpe w bebe. Papi. Cheri ou poko deplase toujou? Ah, kòlè m m ap fè la wi cheri. Mawozo a soti kote l soti, l ap rakonte m yon istwa la. Mesye a tèlman swe pandan l ap rakonte. Fè kòmsi se mwen l kenbe a wi. M tande madanm ou zanmi l, blablabla, ki pran lòt nèg sou zanmi l. Mesye a, mawozo a swe tèlman l ap pale anpil nan tèt mwen wi. Men cheri, l ta tann lè l kenbe m. Enben oke bebe, ou te dwe rive deja cheri, ou konnen mawozo sa nèk pase men sou mwen, savonnen m bebe, e ou k pou rense m mi amor. Ou tèlman manke m cheri, ou te dwe la deja. Ah W ap fè vit pou mwen cheri, pa gen pwoblèm bebe. Depeche w cheri. M pral prepare m m ap tann ou mi amor. Enben oke bebe. Bizou cheri. Gen nèg gen gason. Nan telefòn l ap sikre w. Epi konsa bagay yo ye papa men. Ok. Monchè pa dekouraje papa, konn kijan bagay yo ye, bagay yo pa pran konsa menm. Bon, ou konnen frè m. Frè m fèt konsa menm. Chèf. Ou konnen bagay la son kesyon de. Anfòm, anfòm. Yeah. Yeah. Ti Canada. Baby. Oh, ok chéri. Baby, ça va? Ti sa m ap pran nou la bebe. Monchè, fèk ale la pitit. Peter men. Yeah, yeah. Se patnè ki sot pase talè a la men. Wè. Pat Ti Aldo al prale papa. Ki Ti Aldo sa menm? Ti Aldo patnè ki te pase kore n talè a monchè. Sa misye genyen? Patnè ki te ban monchè, mouche twò bon nèg papa men. Ok. Sa k ap target madanm li yo papa. Ou di m la? Mouche al souvan, anlè a souvan papa. Ba mouche bri men, sa w panse men? Ah men se fanmi w menm? Ap rele mouche. Non, li pa, e kòmsi nèg la monchè, e Ti Aldo patnè m menm. Ah ben ok men. Pafwa lè mouche gen ti aktivite l lage lan men m ap rele nèg la menm, ou konprann? Sa pa ka pase konsa monchè. Mouche twò bon nèg menm, m pa ka. Jamè menm. Pa kite bagay yo konsa menm. Fò n rele misye menm. M ap rele mouche, m ba mouche, m ap di mouche, mwen pase nèg la fèk pase la monchè. Sak pase Sima la mesye? Kounya fèk pase m salye nèg yo epi Sima ap rele m. Yo, brother sa kap fèt man? Afè pam sa gen la. Yo brother kote ou ye la menm? Kote ou ye la? Ou lwen? Yo kouri m pale w papa, kouri m pale w. Kouri vin kote w kounye a? Yo, m pa twò lwen vrèman men m ap kouri, m ap vin kote w kounye kounye a la brother, pa enkyete w, m ap vini kounye kounye a. Yo ateri menn, ou konprann? Se kounye a la patnè m, kounye kounye, pa don annik deplase la, lè m gade m wè nèg ap antre menn. Misye vini vit menn. Afè pa mouye m pa ka kite bagay yo konsa menn, m pa ka fèmen je m konsa pase. Jan misye ap travay di menn. Ou konprann? Kisa? Pou yon patnè pase pral lakay mwen an? Lakay pa m lan wi. Pa vre monchè, sa w ap di la menm? Dakò. M pa gen fanmi gason isi non menn. Hey! M ap tann ou papa, pa gen pwoblèm. One love. Yo, m ap vini menn, m ap vini menn. Oh! Bebe sa k regle menm cheri? Anfòm baby, manzè a fèk ale la cheri. Misye ap rakonte m istwa madanm zanmi l k ap twonpe zanmi an, m pa konn kote sa gade. Men m pa ka tann li kenbe m cheri. Ah non, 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 se pa de pwen cheri, bliye nèg sa ok. Wi bebe. E mwen k mare w avè m pou bay pou pale. Bebe cheri ou k mare m cheri. Wè m sa fè mwen byen bèl cheri. Mwen m byen bèl pou bebe. Ou pa janm pap di moun kanpe. Gen afè, gen bagay. E pa ou ki mawozo ap bay pwoblèm. Chita bebe, chita. Mwen ta avè w twò ta wi mi amor. Mwen menm tou bebe, ou konnen mwen monchè. Mwen ta avè w twò ta cheri. Gade madanm mesye rive o. Madanm mesye. Ou manke m anpil cheri. Ou manke m anpil tou cheri. Oh cheri, apa w gentan retounen, ou te konnen kouzen ap vin la, jan kouzen ap mande pou ou. Kouzen? Ki kouzen sa? Oh Bon, cheri, yo pa t janm ba yo de kouzen sa. Depi fenk vini, wi, bebe. De kouzen, mwen prale, mwen prale pou ka fè prezantasyon an kouzen, cheri. Bebe, ou pa gentan te pale w de kouzen m vre non. Li fèk vini. Bon timoun, wi. Depi lontan, wi, bò lakay. Bon timoun. M pa janm tande w pale de kouzen sa non. Bon, li pa janm derespekte m non, cheri. Li pa janm derespekte m. Kouzen sa k ap fèt menm? Ah, monchè, ou konnen, papa. Mwen poze m. Kòman sa ye menm? Ou fèk vini kote mesye, kòman bagay? Cheri, men ou konnen, men. Mwen fèk vini, men. Tout moun anfòm, papa. Byen, men. Ok, kòman ki te peyi a? Tout bagay anfòm? Monchè, peyi a, men nou pran nouvèl yo deja, men. Peyi a tèlman fòkè la nan moman, men. M konn sa, kouzen. Bon, kouzen, m p ap tèlman rete, men. Son bagay. Ou ap gentan ale, men. Men pa gen pwoblèm, non, papa. Degaje w, non. M kontan wè w, kouzen, epi n ap wè yon lòt fwa pou n pale, men. Sa pa gen cho, non, men. Ok. Rete trankil, cheri, rete trankil. Baby! Cheri! Ok, baby. Sa w gen la, cheri? M gen yon kesyon pou ou. Kòman kouzen w, baby? Bò kot kiyès li kouzen w? Oh, ou konnen m pa twò pale w de fanmi m yo, cheri. E manman l se sè manman m. Ok, manman w se sè manman l, ok. E manman l se ti sè manman m. Kòman manman l rele, baby? Manman l rele Ivonia, cheri. Manman l rele Ivonia. Ivonia, se ti mwen. Ok, kouzen w. Epi poukisa w ap poze m kesyon sa yo, cheri? Sa w ap chèche konsa, w ap poze m jan de kesyon, kòman manman l rele? Ok, nou pa gen pwoblèm, baby. Men poukisa se lè m pa la, lè m al travay, lè sa l chwazi vin nan? Sa k pase? Cheri, m pa konnen si kouzen t ap vini non. Se rele l rele m nan telefòn, di m men l prèske rive lakay mwen pou m voye adrès lan ba li. Se lè pou m sòti nan lari pou m pral pran machin wi kouzen rele m di m l ap vini an, m pa konnen si l t ap vini non baby. Men pa gen pwoblèm baby, men avan m ale m jis vle fè yon chita pale avèk kouzen w ap la tou pou m ka pale avèk kouzen. Sa w pral di a kouzen cheri? W ap di a kouzen bebe. Non men cheri, si nèg la se kouzen w. Men w prese cheri, se nan travay la pou w retounen, se pa yon bagay ou bliye baby. Ok, tande m baby. Si l se kouzen w, li vin la l p ap rete. Sa ka rive li poko retounen la ankò. Men m jis vle fè ti pale avè l, ou mèt fè m konfyans ke m pral fè ti pale avè l. Ok babe? Se paske mwen menm ki fè m vle pale ak kouzen w. Mwen dwe konn tout fanmi w yo, ok? Sa fè m plezi le moman ke m rekonèt youn nan fanmi w yo, baby, ok? Konnen ke mari w renmen w. Sa fè m vle rekonèt fanmi w yo, tande baby? Mache, jis pran devan m pral fè ti pale ak kouzen w, ok? Ok, baby. Kote kouzen? Jan kouzen w konnen men, m vini fò m fè ti pale avè w, m pa ka kouri ale konsa menm, se premye fwa nou wè, fò n fè ti pale kouzen. Pa gen pwoblèm non, ou te di w prese, men sa fè m pa te prese, se sa. Ah, konnen kouzen, menm ke nou prese, vin chita kote m, ok? Non, pa gen pwoblèm monchè, pa gen pwoblèm, ok. Kouzen, ban m di w non kouzen, pa gen fò m fè ti pale avè w menn, kòman w kite fanmi yo anba, kòman moun yo ye? Jan m te di w la menn, tout fanmi yo anfòm menn. Ok, ok. Wè, men kouzen, Fon ti pale m non. Bò kot kiyès madanm mwen kouzin ou menm? M panse madanm ou pa esplike w tout bagay yo menm. Men kouzen, se ou m poze kesyon. M te gentan pale a madanm mwen, men m pa poze madanm mwen kesyon sa. M te vle poze w kesyon an kouzen. Men cheri, tou prè m fèk sot ap pale. Baby, baby, fon ti, ok baby, ok. Bon, kòm pa gen pwoblèm. M jis pa vle w pale twòp. Kite kouzen m pale. M pa ka kache w, e si madanm ou te pale bagay yo menm. Monchè, papa m avèk papa madanm ou e frè ak de frè menm. Men kòman papa w rele menm kouzen? Ey, talè, talè, cheri, talè. Bon, kite m fin pale ak kouzen. E pa kouzen w, baby? Ok, ok. Ok, fè silans, m pa vle w pale twòp. Kòman papa w rele kouzen? Monchè kouzen, avan m pale w deja menm. Ann kite konvèsasyon n ap pran yon lòt jou. Ou konprann? Kouzen, kouzen, w ap reponn sa. E kòman papa w rele kouzen? Èske madanm ou pa pale w bagay yo menm? Cheri, tande sa m di w lan. Ou pa bezwen ap mande kou, kisa w ap fè? Kouzen, W ap reponn kesyon oubyen w pa reponn li kouzen? M pale avè w kouzen. Enben ok. Enben ok, tann mwen la kouzen. Ou pa reponn kesyon an, tann mwen la kouzen. Cheri.